Avan transfè ki te mennen l nan Arsenal, Martin Zubimendi, youn nan jwè ke Xabi Alonso te pi anvi wè nan mitan teren Real Madrid la. Ansyen antrenè merengue yo te konvenki ke pwofil Martin Zubimendi te trè disipline, entelijan e pwòp teknikman. Entènasyonal espanyòl la t ap pote yon balans ak kontwòl nan sektè ki souvan kritike anndan Real Madrid. Avèk rekil, anpil fan Real Madrid jodi a rive rekonèt ke analiz Xabi Alonso a te solid. Men kesyon prensipal la se kisa Zubimendi li menm te panse de Real Madrid? Sou antèn Cadena SER, jwè a reponn san detou, san emosyon, san kalkil, Real Madrid gen ase bon jwè pou fè bagay yo byen, yo pa bezwen mwen. Yon fraz senp, men lou nan sans li. Pa gen pwovokasyon, pa gen regrè. An Arabi Sawoudit, yo toujou ap peze sou Vinicius Junior, men Al Hilal rekale jwè brezilyen an. Avni Vinicius kontinye youn nan pi gwo pwoblèm kesyon estratejik Real Madrid. Malgre yon kontra ki ap kouri jiska 2027, negosyasyon pou pwolongasyon yo pa avanse. E pandan tan sa a, bri an Arabi Sawoudit la vin pi fò. Depi plizyè mwa, medya espanyòl yo pale de enterè Saudi Pro League la pou atire pi gwo star Brezil la nan moman an. Yon depa ete sa a pa ta etone anpil moun. Men gen yon klèb ki pran pozisyon li klè, Al Hilal. Nan yon entèvyou sou Cadena SER, prezidan klèb la, Esteva Calzada, koupe tout spekilasyon. Nan ka pa nou an, pa gen okenn konvèsasyon avèk Vinicius. Men lè w pale ak responsab lig la, li toujou di li pral eseye rekrite li. Sa vle di si Vinicius ta pran wout Arabi Sawoudit, li pa ta pase pa Al Hilal. Dosye a ouvè, men se pa tout pòt yo ki ouvri. Nan Manchester United, Kobbie Mainoo jwenn jistis li avèk Ruben Amorim. Gen yon moman kote foutbòl bay repons li, pa atravè konferans pou laprès, men atravè pèfòmans sou teren. Kobbie Mainoo ap viv egzakteman sa. Mete sou kote pa Ruben Amorim, jije enkapab pou l te asosye l avèk Bruno Fernandes, Mainoo te vin endezirab nan ekip Manchester United la. Rèv pou te patisipe nan Koup di Mond 2022 te parèt byen lwen li. Men an mwens pase yon mwa, tout bagay chanje. Avèk depa Ruben Amorim e Michael Carrick ki vini antrenè Manchester United, Mainoo repran plas li. An 228 minit nan Premier League la, sou lòd Michael Carrick, li jwe menm kantite tan li te jwe nan 12 aparisyon avan yo. Titilè depi nan premye match Carrick la, yon viktwa 2-0 nan dèbi Manchester a kont Manchester City, li pa janm kite teren an ankò. Plase pi wo pase Casemiro nan yon fòma taktik 4-2-3-1, li vin pi desizif. L ap takle, l ap vire balon agoch adwat, l ap rekipere balon, l ap reyisi pas e menm delivre pas desizif kont viktwa 3-2 kont Arsenal la. Statistikman, se sèl Bruno Fernandes ki fè plis pase l anndan teren an depi lè Carrick la. Avèk kontra li k ap ekspire nan 18 mwa, opsyon yon ane anplis ak depa Casemiro ki prevwa nan mwa jen k ap vini la, Mainoo repran kontwòl desten li an men. Kont Tottenham jodi a, li gen yon lòt egzamen nou pral swiv. Eden Hazard te refize pou yo pou l pran kòm modèl Cristiano Ronaldo e li chwazi rete Hazard. Nan yon entèvyou avèk Gazzetta dello Sport, Eden Hazard retounen sou youn nan chwa ki te pi diskite nan karyè li. Wi, Mauro Sarri te konseye l pou l adopte ijyèn de vi Cristiano Ronaldo, men non, li pa t janm vle sa. Cristiano se Cristiano, mwen se Hazard. Si m te anvi dine avèk zanmi m, mwen pa t ap refize. Si m ta anvi pran yon vè kleren, mwen pa t ap entèdi tèt mwen sa. Hazard pa janm kache libète li andeyò teren, li te pran pwa apre arive li a Madrid, menm si li te pèdi l rapidman, men li te rekonèt li bwè anpil byè pafwa e li te viv ak sa. Li sonje Mauricio Sarri, Antonio Conte, Ancelotti, men mete Mourinho pi wo pase tout lòt yo kòm yon kominikatè ekstraòdinè. Li retrete a 32 zan, Hazard prezante diven li ki se Wine of the Champions, yon diven li dekri ak souri elegan menm jan avèk li. Karim Benzema nan premye match li pa sispann briye avèk Al Hilal, bitè fransè a pat pran tan pou adapte li, li pran mikwo a dirèkteman ak pye l. Sou teren Al Okhdood, Al Hilal genyen 6-0, Benzema make yon triple 30èm, 60, 64èm minit, epi li sèvi Malcom sou yon pas desiziv, yon triyo ki prezante Malcom, Benzema, Al Dawsari ki fè defans advès yo soufri anpil. Rezilta, Al Hilal rete lidè, Benzema pase a 11 gòl nan 15 match, epi Ballon d'Or 2022 a raple tout moun ke li toujou yon referans. Endrick al pran renesans li nan Lyon, sa ki vin fè pòt Seleçao a reouvè pou li. Depi lè li prete nan Olympique Lyonnais, Endrick ap reviv. 5 match, 5 gòl, yon lòt pèfòmans desizif kont Laval nan Coupe de France. Daprè El Chiringuito, Carlo Ancelotti ap reflechi pou rele li nan pwochen match amikal Brezil ap gen pou l jwe la yo, kont Lafrans le 26 mas nan Boston e kont Kwasi premye avril nan Orlando. Mondyal 2026 la ap vini, Endrick ap apwoche pi prè toujou, kote li te deklare, Mwen vin nan Lyon se pou m jwe, pou kè m kontan. Si w pa jwe byen nan klèb, ou p ap ka jwe nan seleksyon an, se sa pepit la te deklare. An Angletè, Leicester City pèdi 6 pwen nan klasman an akoz de vyolasyon règ finansye. Yo tonbe soti nan disetyèm pou rive nan ventyèm plas epi zòn relegasyon an sèlman gras a diferans gòl. Malgre klèb la jije sanksyon an te dispwopòsyone, komisyon an estime depasman 20.8 milyon sterling sou limit 83 milyon sterling nan yon penalite ki ka rive 12 pwen, men redwi a 6 akoz amelyorasyon finansye klèb la. Analiz sou BBC Radio Leicester klè, pou kounya objektif yo se pa monte ankò, men se bat pou yo rete nan dezyèm divizyon. Lig dè Chanpyon, Monaco ajiste lis li avan sèzyèm de final ki se baraj pou plas uityèm de final fas a Paris Saint-Germain. Paul Pogba ki toujou blese, yo retire li nan lis la ansanm avèk Minamino epi Salisu absan jiska fen sezon an, yo retire li tou. An retou, klèb monegas la ajoute Krépin Diatta, Simon Adingra e Wout Faes nan lis la pou al jwe match kont Paris Saint-Germain le 17 ak 25 fevriye. Yon omaj mizikal ki travèse tout yon jenerasyon pou selebre 41èm anivèsè Cristiano Ronaldo, papa Rafael Leao lage yon mizik ki rele Cristiano. Nan videyo nou kapab remake mayo Sporting, Manchester United, Real Madrid avèk Al Nassr parèt, stati, amwa twofe, teren foutbòl, tout detay fèt pou onore yon lejann vivan, yon chante pèp la deja pran ann avan Mondyal 2026 la. Toujou avèk Cristiano Ronaldo ann Arabi Sawoudit, malgre absans li nan plizyè match Saudi Pro League la e mekontantman lig la, Cristiano Ronaldo resevwa sipò tout fanatik yo. Fanatik Al Nassr avèk Al Ittihad te leve pankat, chante non Cristiano Ronaldo, mande respè pou kentip Balon dò a, yon jès fò, raman wè, men ki montre estati CR7 depase rivalite antre klèb yo. Nan Koup di Wa, yon demi final chòk antre FC Barcelone e Atletico Madrid, match ale a ap jwe nan Wanda Metropolitano a antre 10 e 12 fevriye, epi retou a ap jwe antre 3 a 5 mas nan Camp Nou an. Pou lòt demi final la, se opoze Athletic Bilbao avèk Real Sociedad.